Donk se yon onè pou mwen jodi a la pou mwen remèt popilasyon Okay, pou mwen remèt popilasyon Sid la, youn nan gwo bandi ke ki t ap fè lapli e lebotan, ki t ap teworize popilasyon an, ki etabli baz li lòt bò Redo. Nou konnen depi aprè tantativ ke nou te fè dèyè li sou wout ayewopò a, donk misye te al refijye li Gresye. Nou te gen enfòmasyon an. Maten an, bò 1 è di maten, nou te debake avèk Udmo Lwès, jij de pè, e nou debake nan kay la e nou te jwenn misye a madanm li a pitit li. Nou pwosede a arestasyon li. Donk se yon kado ke nou menm n ap kontinye bay kado popilasyon Okay la. E n ap di yo, tan ke nou menm nou la a nan tèt pakè a, paske pakè a li menm, li menm se li menm ki gen monopòl vyolans lejitim nan nan men l, e li se li ki depozitè de la pwisans, de la pwisans piblik. Donk nou menm n ap fè tout sa n kapab pou n kalme vil la, pou n mete lapè nan vil la, e pou tout moun ka vake lib e libè nan aktivite yo. Donk pa gen danje, pa gen pou nou pè, paske nou la, n ap travay, kèlkeswa kote bandi an ye a, nou menm nou prè pou n al chache. Dayè nou sot plase, nou pase 3 depatman la pou n al chache l kote l ye a. Si n t al pran Kilikou kote l te ye a, jodi a n al pran Kamelo kote l ye a, kèlkeswa kote bandi an ye a, n ap al chèche l. Donk sa ke mesaj ke m ta lanse bay tout apranti bandi, nèg ki vle fè dezòd anndan vil la. Donk komisè Richemond li la. Donk prefere ke nou jete tiwèl, nou chache yon lòt travay pou n fè, paske nenpòt moun ki viktim de ka de banditism anndan vil la, nou prè pou n trake l, pou n arete l, pou n trennen l devan lajistis. Pa gen rezistans? Non. Paske misye te al kache kote l te ye a, donk li pa t gen, li pa t ame. Donk nou pwosede arestasyon li. Donk misye genyen plizyè chèf dakizasyon kont li. Donk se yon nèg ki patisipe nan plizyè brakaj. Nèg ze a, se li menm ki te tiye li. Nèg ze ki te mouri Kwa Kat Chemen an. Tou dènyèman la, kazèk la ki te pran bal, ke yo te fè kanbriyolaj sou li a. Nèg yo rele ameriken ki ap vann nan mache jedi a. Donk misye gen yon chay akizasyon sou do l. Donk nou prè nou menm pou nou defere misye devan lajistis, pou nou plede li kòmsadwa e pou misye pran santans li. Bon wi, misye a di fèt ke l gen yon zam. Bon misye di m zam lan te gen yon lòt kòlèg li ki se Elitan ki te vann zam lan pou bòz, se sa misye di m. Men misye di ke li pa tiye moun, li pa konn tiye moun, men li patisipe nan plizyè lòt aktivite. Bon mwen menm, donk tan ke mwen la, popilasyon an gen yon garanti a 100 pou 100. Pa gen bandi ki pral nan lari a. Pa gen bandi ki ka al nan lari a tan ke mwen menm nan tèt pakè a. N ap fè tout sa n kapab pou n trennen yo devan lajistis e pou n plede e pou yo kondane nòmalman. Bon, depi ke m te gen nouvèl la, m te rele kòlèg omològ mwen Pòtoprens, se komisè Lafontant. E li te mete yon jij de pè a dispozisyon mwen. Nou te fè kontak avèk Udmo Lwès, DDS la te fè kontak ak Udmo Lwès, e notamman Leyogàn, e nou te debake ak tout ekip la, e nou te pwosede a arestasyon misye. Bon, Okay ta sipoze frèt aprè arestasyon misye a. Sètadi misye t ap fè tout dezòd ki te genyen lòt bò Redo. Donk, tout lòt ti bandi a, nou ta swete yo rantre nan twou yo. Paske nou menm nou prè pou n al chache yo kèlkeswa kote yo ye. Nou arete l pou konbyen? Nou arete misye avèk yon sèten de Eddy. Eddy a se konplis li, se li ki te kache l lòt bò a, se li ki ebèje li. Donk misye la, li nan gadavi.